Cheri, m pap ba w manti, m renmen w anpil, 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 cheri, anpil. Cheri, mwen konnen w renmen m anpil, se vre. E ou konnen m renmen w anpil tou. Men, fòk mwen al lekòl la wi. Jiskilè ou panse ou ka jwenn yon ti travay pou m ka peye lekòl la? Cheri, m pa ka ba w espwa. M pa ka ba w espwa paske ou konn peyi Dayiti kòman l ye deja, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di m pa ka di w tèl jou, tèl jou w ap jwenn li, men depi w pasyant, m panse tout bagay ap. Sa w ban m vle renmen avèk. E sa pou m fè, di m sa pou m fè, sa pou m ba w pou n ansanm, epi m ap fè l. Paske m anvi gen yon moun pou posede w a tou pri. Vrèman? Ou anvi gen yon? Yeah, baby. Ou panse w ka fè tout bagay pou mwen? Ah cheri, bon m di w m prè a tou pou ou. M prè, se kèlkeswa sa w vle a, kèlkeswa sa w mande m nan m ap ba ou l. Jis di m, di m sa w bezwen an. Se sa k pou fè nou ansanm, se sa k pou fè m gen yon m prè m ba ou l, baby. Jis di m. Ebyen. M ap swiv. Bon m di w, ou konnen byen m t ap pale w de lekòl lan? E, donk mwen jwenn yon mesye bò lakay la. Chouchou, m pa ka tann. Oh! Tout bagay. K ap pale ansanm avè m, li prè pou l fè tout pou mwen. M pa konnen, mwen. Sa mesye sa ye pou ou? L ap pale ansanm avè m. L ap koze avè w? Non, l ap pale ansanm avè m. Enhen, donk mwen vle mete w klè, genlè m ap pran chans mwen. Sa w panse? Sa vle di w ap kite m pou w al jwenn li? Non, pa fin kite nèt non. Yon ti pa. Se ki? Leyou! Marenn, yon konsèy mwen vin mande w wi. E, mennaj mwen an pap travay e mwen vle kontinye avèk lekòl la. Donk, li pa gen lajan pou l kontinye m a lekòl la. Mwen gen yon mesye ki ap pale ansanm avè m bò lakay lan, li di m li prè pou l fè tout pou mwen. Donk, ki konsèy ou panse ou ka ban mwen? Èske m mèt kite mennaj mwen an oubyen pou m ansanm avèk misye? Bon, sa m ta di w, kòm mennaj ou a yon jèn li ye, ou se yon jèn, li ka renmen w tout bon, kòm ou fenk wè mesye an, ou pa konn si l marye, si l pa gen vi l deja, si se pa kèk dyab li ye. Fè tout bagay pou ou chouchou, m pa ka tann. Oh! Tout bagay? Yeah baby. Ebyen, pa gen pwoblèm non. N a pale. Mwen dakò chouchou. N ap byen viv, tande cheri. N ap byen byen byen. N ap byen fè bagay. Dakò? M ap byen down nou. Yon jèn gason menm jan avè w, li ka poko gen matirite pou l fè yon seri de bagay pou ou, e l de jèn li ye. Ou ka pale avè l pou w konn sa l panse, si l vle travay, si l jwenn travay, si se li k pa vle oubyen si l pa jwenn. Ou konprann? Lòt mesye an, li ka gen madanm, li ka gen pitit, li gen dwa se yon vòlè, se yon kidnapè. M pa ba w chans. Oke? Sa m ka konseye w, pito w pran pasyans pou mennaj ou a, oke? Kòm, si w gen, sa m di w lan, gen dwa w pa vle tande m, sèlman swiv kè w. Ok, ok. Dakò. Dakò marenn. De tout fason, gen lè m ap pran chans mwen. Paske fòk mwen al lekòl. Oh! Kòman w ye cheri? Oh, m byen, kòman w ye? Mwen anfòm, m kontan wè w wi. Oh, mwen menm tou wi, gade li. Ah, kounya m ap travay cheri, m fin pran bak. Oh, e vre? Oh, ou vin pran bak? Ya. Eh, men malerezman, paske m gentan marye, mwen gen pitit tou sa, mwen ansanm a mari. Oh! Ou gentan marye? Cheri, se pa ti kontan m kontan non, dèske m ansanm avè w jodi an la. Paske depi lè m ansanm avè w la, tout bagay oke, lekòl mwen peye, tou sa, m santi m kontan, m santi m ap rejwi. E, cheri. Wi, cheri. Ban m di w, e, m al kot bòs mwen la, bòs mwen gen pou l vin nan bagay sa yo, so, m ap vini, m al dèyè bòs la. Donk m ap vini talè tande chouchou. Enbyen ok, dakò cheri. M te di manzè m t ap renmen avè l kanmenm, li panse se jwèt. Men konsa l ye, kèlkeswa jan l ye a, kèlkeswa fason l te ye a fò m te gen, sa k genyen bon m gen bèl kay. E, ti mafya! Wi, bòs la. An ouvè baryè a pou wè kiyès k ap frape la, silvouplè. Patwon an, bòs la. Fè misye antre non. Oh! Sa! nèg mesye, sa ki t ap pase wè m jodi a la? Sa ki gen la gran nèg papa? Ah, poze papa, chita non papa. Sa ki genyen menm nan vil la la? Ann rilakse menn, ann rilakse. Kot madanm ou menm? Ah, madanm mwen nan kizin nan ap fè yon manje la. Ou gen la. Yeah man. Yeah man, kòman bagay yo ye menm? Ah, tèt frèt papa. Madanm ou menm, tout bagay anfòm? Ah, madanm nan la. M kontan wè w papa, m kontan wè w menm, gen di m ap vini la menm. Madanm mwen t ap mande pou bòs sa pou m rele l. Ah, rele l. Cheri! Cheri, m pale w. Bòs la ap mande pou ou la. Oh, e vre? Wi. Bonswa. Oh cheri. Oh! Sa k genyen la? Wi, sa k gen la? Cheri, m pa ba w manti, m renmen w anpil, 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 cheri, anpil. Cheri, mwen konnen w renmen m anpil, se vre. E ou konnen m. Menm jan avè w, li ka poko gen matirite pou l fè yon seri de bagay pou ou, e l de jèn li ye. Ou ka pale avè l pou w konn sa l panse, si l vle travay, si l jwenn travay, si se li k pa vle oubyen si l pa jwenn. Ou konprann? Jis kilè ou panse ou ka jwenn yon ti travay pou m ka peye lekòl la? Cheri, m pa ka ba w espwa. M pa ka ba w espwa paske ou konn peyi Dayiti kòman l ye deja. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di m pa ka di w tèl jou, tèl jou w ap jwenn li men depi w pasyan. Oh, cheri kot patwon an? Men misye. Oh! Sa k gen, sa k pase? Shit, wey. Wey, ti mafya vin ede m! Bòs la, m ap vini.